Lè l te mande pou l ale, fò yo te ba l yon ti kakaaran. Il avait demandé un kakaaran. Et le kakaaran n'était pas encore réuni. Un kakaaran se yon sòt de ranson ke moun nan mande. Et normalement, je suis parfaitement d'accord avec lui. M pa janm konn konbyen Anèl depanse pou l kwit manje lakay li. Kouman m pral fè konnen konbyen kòb yo ba li? Menm Bien-Aimé ou tande k ap di w, e, okouran, e, e, ba, tout se bobin paske moi j'étais là. Nouzòt, nou pa ni pou sektè k ap rele anmwe radote nan lari, nou pa ni pou sektè k ap voye pwopagann monte. Il a fait preuve d'un démocrate. Epi l arete yon depite an fas. Il a, ki arete depite? Yon depite ap anmède kò w. Se pou yo mete w yon kote an atandan. Yo pa t arete l, yo pa t lage l. W ap jwe senatè? Non, m p ap jwe. M p ap jwe. M p ap jwe. Paske mwen menm m p ap tolere tou pou yon depite kanpe ak yon galil nan men l nan mitan lari. Sa se apre sa. Non. Kèlkeswa sa w fè la, se espri w k ap kontinye. Se pou nou aprann respekte. Ap vin radote sesi sela. Kisa? Se mwen k fè listwa tèt mwen. Se isit la m rankontre w. Ou konprann? Ou se yon jounalis ki vin ak ti mikwo nan men w, ou jwenn mwen senatè isit la. Ou pa kab fè anyen pou mwen, sa w ka fè pou mwen?